Salut, salut, bonswa, mwen salye nou tout nan non Jezi Kris Sovè nou an, li menm k ap renye pou tout tan gen tan. Mwen vle pote kèk mo ankourajman pou ou menm ki santi ke ou dezole, pou ou menm ki santi ke lavi an pa gen sans pou ou menm, pou ou menm ki santi si w te kapab tiye tèt ou, se ta pi gran solisyon pou ou menm. Mwen vin di w nan videyo sa ke Jezi gen bezwen w. Wi Jezi gen bezwen w. Jezi gen sipriz pou ou. Menm jan nan Matye 21, kote ke Jezi te di disip yo, ale n ap jwenn bourik sa, pote l ban mwen. E si yon moun ta mande nou, Kilès ki ban nou dwa pou nou lage manman bourik sa, di l se mwen menm mèt la ki gen bezwen li. Bourik se yon figi imilyasyon li ye. Bourik se yon bèt yo pa tèlman fè ka de li menm. Yo plis itilize bourik pou yo pote chay. Sitou nou menm ki Ayisyen. Ayiti lakay nou, yo itilize bourik pou nou pote chay, pou nou al nan mache avè l. Men bourik se pa bèt, my God, ke yo mete nan, yo gade nan kay. Bourik se pa tankou de bèl zwazo ki gen bèl plim sou li pou y ap fè cho avè l. Men bourik se yon bèt ki tèlman gen enpòtans, nou pa ta menm imajine. Bourik se yon mwayen de transpòtasyon li ye. Ou menm ki santi lavi w pa gen sans, Jezi di pou m di w ke li gen bezwen w. Li gen bezwen w. Li vle w, l ap rele w, li vle itilize w pou glwa l. Ou wè menm bourik sa ke yo pa t bay valè, menm bourik sa ke yo te pran, yo te mare li yon kote. Chalè deyò a t ap bat li, yo pa t ba l enpòtans. Men lè Jezi te vin pran bourik sa, Jezi moute sou bourik lan, tout je te vin sou bourik lan. Kisa mwen vle di w? Nan pwoblèm ou yo, nan sitiyasyon yo, nan traka w yo, mwen garanti w sè m, mwen garanti w frè m, zanmi m, ou menm ki gen chans pou wè videyo sa, depi w fè Bondye, gran linivè la konfyans, depi ou remèt li lavi w, an verite, lavi w p ap rete menm jan, lavi w ap chanje. Paske pa gen moun ki rankontre avèk Dye dè dye a, pa gen moun ki rankontre tout bon avèk Jezikri de Nazarèt pou lavi l pa chanje. Jezi gen bezwen w, Jezi ap rele w, Jezi gen sipriz pou ou, vin jwenn li. Bondye beni w.